Bonjou, bonswa, kijan nou ye? Kijan nou ye, kijan nou ye, afè pa m yo, n anfòm? Enben la, jodi a la, m pote yon solisyon pou nou ki tèlman difisil, gen moun ki pa t konn sa ditou, men Vibe Haiti ap panse pou nou, li pote l pou nou. Ou menm, lè w gen telefòn ou, li friz lanmou. Li friz lanmou, ou pa konn si pou moute, si pou desann, ou pa konn sa pou fè. Men ou ta renmen fè telefòn nan fonksyone, ou wè se kay bòs ou pral bay, ou pral bay kòb anpi tou bòs la pran kòb la nan men w byen rapid. Jodi a m pral moutre w kijan pou fè sa byen rapid. Men sa w ap fè. Ou p ap fè anpil bagay non. Sèlman, anvan m kòmanse, m ap pran yon ti poz. Pandan m ap pran ti poz la la, pa bliye al abòne, kòmante. Sèlman, lè w fin gad videyo a, ou like, ou kòmante, lè sa ou ka abòne. Lè sa, YouTube a aksepte abòne a. Bon, m ap kite nou pou, m ap kite nou pou yon ti moman, m ap vini talè konsa. Baw, nou fin fè sa? Kijan nou ye? Nou anfòm? Ok, ann ale. Men sa w ap fè. Trè fasil. W ap kite men w sou power, epi w ale nan bouton volume w ap peze mwens. W ap kite men w sou li pou pandan, mwen, pandan yon 5 segond konsa oubyen yon minit. W ap wè telefòn nan etenn. Pandan w wè telefòn nan etenn, w ap leve men w, ou kite l, epi telefòn nan ap redemare nòmal. Ou pa bezwen al kay bòs pou sa. Sa tou nou fini tou wi. Wè li, yon bagay ki trè senp. Trè swa.